A pa bòz. E chak lè nou wè yo kite, li pat janm bòz. Ok, so jodi a mwen menm Tati Mendel, manadjè Kelly, mwen vin pale ansanm a lemond. Pa okipe Widiana k ap fè kaka nan moman an la, paske li sezi. Sa k te pase deja p ap repase ankò Widiana. Abraham di sètase. S on bouda santi w ye, s on bouda ekoulman w ye, s on madivinèz koko chawony ou ye. Ou s on bouda kadav. Koko w s on kadav ki nan fant janm ou, pa gen koko. Tout moun gen koko nan fant janm yo, Widiana gon kadav anndan fant janm li, se mò y al foure anndan kadav ki nan koko nan Widiana. Dayè nan Sendomeng yo pa kite moun fè pil tan nan mòg, dè ke on moun mouri se anndan tou santi Widiana yo pran moun nan yo foure l. Widiana ale an Ayiti, lè l fin vann ti komès li nan Sendomeng la, tout moun pran on kiyè. M pa bezwen, m gon lis non moun la, si m tonbe site, m ap fè dezèdtan nan live la, m p ap ka fini live la, m oblije p ap ka site non moun ki manje Widiana, ki fè krèy a Widiana, fi kou gason. Djouly manje Widiana. Minova manje Widiana. Tout moun sa yo se moun ki konyen Widiana lè yo vle. Ki pran Widiana k al fè Widiana fè pyès. Lè doub 6 mouri nan bouda Widiana, Widiana al Ayiti li jwenn ti malere a sou entènèt, l al Ayiti li bay malere a bèl devan. Malere a pa t gen viza, li pran l, li vin ansanm avè l Sendomeng. E l te menm vle pran wout raje kote w pase pa Okap pou te vini ilegal. Malere a te di non l pa prale ilegal fò l gen dokiman l. Vrèman vre Widiana antanke on kleyann bouda santi bouda mouch pran ti gason an li vin ansanm avè l Sendomeng. Ti gason an pa gen pèsòn nan Sendomeng. Ok Widiana paske se li menm k al fè bouzen nan lari a pot kòb nan kay la, se li menm ki gen popilarite, vrèman vre se Widiana k fè l vin popilè. Jan bagay la ye a m ap di l konsa, men ou pa ka ap manipile yon moun konsa. Sonje moun nan se yon gason l ye. Ok Maten midi swa w ap fè diskisyon, djòl ou sal, ou pa konn kijan pou pale a moun, ou pa gen l'art de parler, ou pa t yon moun ki t al lekòl. Paske lè w t al lekòl se anba ban w te chita w t ap foure fo zozo nan tou koko santi w la Widiana. Lè w t al lekòl se zozo w t ap chita ou te chita ap t ap pede souse nan klas la pandan pwofesè ap aprann elèv. Ou menm ou pa t ap aprann paske sèvèl ou te plase nan fèy langyèt santi w la madivin krèk long. Ok Kounya la ou pran ti malere a ou vin avèl la ou fèl pase peripesi paske ou konnen se sèl ou menm e sèl ou menm li genyen ok Kelly pa lèd ti gason Kelly ka gen kontak li ka gen moun koze ansanm avèl afè moun ap vin di Kelly masisi a non Kelly pa masisi tout bèl vakabon masisi ka antre nan inbox yo koze ansanm avè yo son bagay ki nòmal pa gon lwa k di Masisi pa ka koze a moun. Jan yon gason ka leve l koze a yon fi, jan yon fi ka leve l koze a yon gason, se konsa tou yon masisi ka antre nan inbox nenpòt moun, l al koze a moun nan. Se moun nan k pral di non m pa masisi, nou ka ret zanmi, anyen p ap ka fèt, sorry, bagay sa yo pou konvèsasyon gen yon finisman, gen yon fen. Ok? Kelly pa lèd ti gason, Kelly se moun k al fè spò. Li ka gen nenpòt moun pale ansanm avè l, li ka gen nenpòt moun ki wè nan li. Li ka gen nenpòt moun tou k vle fè yon travay ansanm avè l, tankou ki vle jere yon biznis, whatever sa l ta ye an. Antanke yon madivinèz, m pa panse se konsa w t ap vin fè l sou Facebook. Ou kriye lèd salòp. Zozo sa p ap antre nan twou koko santi w la ankò paske w gen yon fòm chawony, ou gen yon fòm sachè dlo Widiana koko santi se avè w m ap pale. Ou gon fòm sachè dlo, ou endifòm, se sèl Kelly k te ka pran w vin fè w soumoun. Konbyen relasyon w gen k te soumoun a bouda vazlin ou an boul nan gyèt manman w koko kalanbè. Se pa a Kelly pou w vin fè zen sou Facebook, se pa pòs w ap mete sou stati WhatsApp ou pou Kelly, mete yo pou mwen menm. Mendel Grand Diva, Mendel Daïme. Mendel Toufon. Se mwen k manadjè Kelly a. Yes manadjè Kelly, sa k gen ankò? M wè w ap poste w ap fè konnen oh se pa biznis vre se sesi ok bon sa k gen? Poukisa w ap kriye la? Se yon fanm ou ye w gen yon tranch koko nan bouda w, sa w gen w ap kriye a la, sa k fè w mal la la? Bon premye chawony m wè k ap kriye pou zozo konsa ou dezespere dèyè zozo ou tankou timoun lè yo te koupe kòd lonbrit ou sa yon fo zozo te koupe kòd lonbrit ou ou kwè w konn foure konkonm anndan tou koko w Poukisa w pa al achte yon kès vazlin ou foure konkonm anndan koko w lè koko w grate w. Ti gason ap dòmi. Men kòman zen an ye. Widiana gon ex li. E sonje m di w Widiana depi w ban m dwèt, m ap poste foto ex ou a tout madanm li. Widiana gon on vakabon l t ansanm avè l ki ex li men k toujou ap konyen l, ki toujou ap voye anndan l. Kounye a la, Kelly al nan yon fèt ansanm a Widiana, men ex la te la avèk madanm li. Sa vle di 2 koup. Men Kelly pa janm konn si Widiana ap konyen a ex la. Madanm ex la li menm ki bezwen met Kelly sou kou pou Widiana ka kite mari l an repo, li mande, li tankou fè jès, ou konn li fè yon jès ki parèt yon sòt de bouzen, but ki pa bouzen. Se yon kou l t ap fè. Li bay Kelly nimewo l avèk men l. Ou konprann li menm jan si m anvi ba w nimewo telefòn mwen la m ka fè w. Se degaje w pran nimewo a, si w smart. Li bay Kelly nimewo telefòn li konsa. Kelly li menm ki panse fanm nan se gèlè se konyen l te bezwen konyen avè l, Kelly pran nimewo a nan pale nan pale epi tout ti dam nan voye videyo Widiana k ap pran lang a nèg la. Widiana ap pran lang a mari l lan. Tankou ti dam nan nan sans li fè l lè m vin gad story an mwen wè se pa t dèyè Kelly Kelly l te ye, li te jis te bezwen met Kelly sou kou pou Kelly ka reprimande madanm li pou sispann konyen a mari l. Ou konprann? Kounye a la, men gèlè mari an ki vin sou men l, men mari a pa konn sa k ap fèt la, mari a gèlè panse Kelly ap eseye vin konyen madanm li pou l tire revanj. Kounye a mari an di Widiana sa pandan Widiana mete alam li sou, mete telefòn li sou alam pou l ka leve pou l di ex li happy birthday. Pandan se tan w nan ka a Kelly. Kounye a la gèlè lè l rele mesye a l ap di happy birthday bagay sa yo epi tou mesye a di a Kelly ap pale a madanm mwen Kelly gèlè bezwen tire revanj blablabla. Ou konn Widiana se yon moun fini. Paske depi nèg la gen madanm ou asepte ap konyen avè l toujou, nèg sa p ap ba w respè, l ka pale tout chawony ansanm avè w. Kounye a la, Widiana, mesye a esplike Widiana sa k pase an. Widiana leve Kelly t ap dòmi 2 zè di maten. Kelly, Widiana leve Kelly nan dòmi. Pou l fè zen a Kelly, pou l fè jalouzi. Paske l ap di o kòman fè Kelly gen kontak moun yo. Li wè Kelly bare l nan bouzen. Epi tou sa w tande a leve ti gason w nan dòmi, ou konnen lè w leve nan dòmi ou pa gen kontwòl ou, epi tou sa w tande a se goumen, se rale kouto l blese ti gason w nan ponyèt. Li fout l on kout kouto la nan kou l. Epi tou l fout l on kout pla kouto nan epòl li. Epi tou pandan manman kaka a fin blese ti gason an, kounye a manman kaka a gèlè s on moun, si tèlman lè l te piti yo te koupe kòd lonbrit li a zozo. Men, m pa vle yo bloke Facebook mwen akoz de san yo. Ou tande? Men, sanwont ba l telefòn li. Ou wè pandan l ap mache a la, men ekoulman k nan koko l la ap lage dlo sòs atè a. Ou tande? Videyo sa pa nan lari. Sa se videyo ki la, ki videyo, e pa menm videyo ki te nan lari a. Sa se yon lòt videyo. Pandan w wè l ap mache toutouni anndan kay la la, l ap di, li mande yon lòt, voye yon lòt, pote yon lòt kouto pou li. Men ti gason an blese, ti gason an ap bay san, pandansetan w ap mande yon lòt pote yon lòt kouto pou ou. Kisa w ta pral fè a pitit moun yo? A koko 3 degout ou an. W ap mache anndan yon kay toutouni koko ap bay yon dlo santi. Kelly oblije reziye l ansanm a koko santi sa jis pou l ka fè pèp la wè koko santi m ap fè w konnen yon bagay jodi an w ap pase Kelly nan betiz se pa Kelly w ap pase nan betiz se tèt ou w ap pase nan betiz Widiana loray kraze m nou p ap retounen ankò si w panse nèg sa pral retounen pou w ap manipile l ou te mèt al chèche ou te mèt al chèche yon kwen ou te mèt espedye tèt ou koko kaka mwen k di w sa Mendel tou limen. Ki di w sa? Mwen Mendel tou li menm ki di w sa. Pa gen relasyon k ap rekonstwi ankò. Ou wè lè w te mete l deyò a, li t al kay Francky, w t al fè chyen kay Francky pou w retounen ansanm avè l. Men sèt fwa si se fini. Pa gen relasyon k pral rekonstwi ankò paske w se yon moun, ou se yon chawony. Al chèche chawony parèy ou pou w viv ansanm avè l. Al chèche kalanbè parèy ou pou w viv ansanm avè l. Ok al chèche bouda mayas parèy ou al fè madivin al plase yon madivin gason pito paske w son vye bagay pa gen moun kap pran w ankò epi tou tatou a pa bay tèt ou pwoblèm cheri Kelly pral met yon tatou sou li tout bòs ki konn fè tatou tout tatoumann yo m pa konn jan yo rele a yap met yon nuaj sou non chawony ou an epi tou Kelly ap fè yon lòt dizay nan lestomak li pa bay tèt ou pwoblèm trè byento la tatou ap chanje bouda kaka bouda mayas. Paske pandan w fin fè sa w fin fè a la, ou pran yon videyo kote ke w te fè a Kelly pandan videyo mizik lan t ap choute an, bouda chawony, koko kalanbè, koko kadav gate, waya waya, adja vòdò, awochenago bilolo anndan fè langyèt ou, zo koko kalange, fè langyèt manman w, Widiana koko mayas, Widiana koko chawony, boul langyèt manman w, koko kalanbè, koko tourego, zo koko tabatè fèy langyèt manman w, ak tout twal sant nan fèy langyèt manman w, Widiana koko kaka. Wi. Kounya la ou pran yon videyo ou te fè ansanm avè l pandan nou t ap choute videyo mizik lan. Ok? Ou poste l ou mete fanm kout, se fanm kout k ap mennen pou yo panse relasyon an refonde ankò. Bouda mayas! Ou te mèt fè sa yo. Mwen k te ou m t ap retire yo paske ou k ap wont. Relasyon sa fini FINI. Se mwen menm Mendel tou limen k di w sa. M ap fè w respekte moun. Ou te mèt te poste afè zen masisi wap di ke li masisi bon wi l masisi sak gen nan sa. On madivin ou ye. Sak gen nan sa. Kisa k gen nan sa? Sak fè w ka di l masisi se paske w te mande l pou l konyen w nan tou bouda l konyen w nan tou bouda paske w gen plizyè defo. Ou konyen nan tou bouda s on masisi w ye. Wap fwote krèk ou s on madivin. Vakabon ap gaspiye fèy koko w! Ou s on bouzen. Kisa w regle nan Sendomeng? Se nòmal jounen jodi a pou di l masisi. Yes, paske l konn konyen w nan tou bouda, men se fò w sonje se ou k te mande l pou l konyen w nan tou bouda. Ou pa gen moun w ap vin fè la a, w ap vin fè pè la a. Al chèche yon lòt sanzave parèy ou ki menm jan ansanm avè w, al chèche yon koko kaka menm jan ansanm avè w. Ki pou fè vi l ansanm avè w, Kelly p ap retounen ansanm avè w. Ou te mèt al retire non l sou mwen tou ba w bagay la jan l ye a. Ou s on restan kaka, on ji kaka, on ma kaka. Boul nan gyèt manman w! Widiana koko mayas. Al retire dlo postim santi sa kap sot nan koko la ki gen koulè vèt. Ki gen menm koulè ansanm. Se koulè sa wi Kelly voye yon video ban mwen la. On chawony santi tap sot anndan w lè w te di w fè pitit lan. E pat gwòs ou te gwòs non se yon enfeksyon w te gen nan koko wi. Se yon enfeksyon w te gen nan koko wi Diana. Ou bliye si koko tap bay yon dlo santi koulè vèt konsa. Se mwen menm wi ki te trete w. Se mwen ki te di Kelly achte ti fèy, ti fèy, ti sesi, ti sela, ti selòt bò pèmaganat brase l ansanm, bouyi l. Ba w bwè anlè, ba w bwè anba. Se panche w tèt anba vide te a nan tou koko w. Ouvè djòl ou vide te nan tou koko w ap bwè anlè w ap bwè anba. E sa k fè w trete jounen jodi a wi. Kounya mwen depi w benyen pale se fè stati m wè w ap vin ekri m sou WhatsApp mwen sa w gen pou di m. On koko santi w ye. Paske w wè Kelly pap janm vin kanpe vin pale ansanm avè w paske ou konn tanperaman l ou wè l son timoun dou, ou panse ou ka fè tout bagay ou tonbe rele masisi tout patou vin avili l vin sesi vin sela. Ou dòmi deyò che bon si Kelly ta masisi ou panse masisi yo yap met pou li jounen jodi a la demen si Dye vle yap byen avè l. Yes! E madivin ki pa gen tèt ansanm. Ti gason an pa masisi ou bezwen avili l pou di l masisi pandan se tan ou bezwen l pou l fè fwaye ansanm avè w pou w ka moutre Widia pou w ka moutre lòt medam yo ke Widiana gen fwaye. Ki fwaye serye w genyen Widiana? Kiyès nan Sendomeng ki konn poste ansanm avè w? A koko piyay ou a, koko pasi pala w la. Koko touwon sanfon. Towo koko tout moun jwenn. Koko pa janm di non. A koko w dòmi deyò la. A koko dilato la boul lan gyèt manman w. A tout twal sant nan fèy lan gyèt manman w. Pa gen anyen w ap vin fè la. E pandan se tan w ap fè tout sa, ou pran paj ti gason an ou fòktòk li. Ou ripòte paj la ou bani paj tiktok li an. Se pa vre pandan se tan mwen gen kontwòl paj Facebook ou li di m nan pa fè sa li pap fè l l ap kite lanati jije w. Bouda santi w pa gen anyen w pral fè sou entènèt la la k pral mache paske w pap gen nèg. W ap san nèg. Valè mizè Kelly pase ansanm avè w lè w sot Ayiti w al ret kay moun ansanm avè l. Y ap leve nou byen ta leve. Lè l depi l jou fò nou leve nou pa ka ret anndan kay la. Valè ti mizè l pase ansanm avè w. Ou jwenn yon malere konsa k ap kenbe depi lè Kelly ansanm avè w l ap pran jouman. L ap pran jouman. Relasyon kraze l oblije retounen avè w ou di l o n ap fè sa fè bòz. Mezanmi depi kilè moun te renmen pou tout tan se bòz se bòz bòz kite bòz kite bòz kite. Ouvè zye nou le pèp! Kelly pa vle vin pale mwen m ap pale mwen menm. Ouvè zye nou, pa gen zen bòz. E pa tout ti bagay ki bòz. Epi tou bòz pa gen, bòz, ban m di w wè bòz? Bòz pa gen gran betiz, pa gen gran tole ladan l. Depi w wè gen gran betiz, gen gran derespekte moun, pa gen zen bòz. An kounya pou Widiana fin fout li kout kouto sa la. Se zen bòz? Depi kilè te konn gen zen bòz konsa? Bòz se pa konsa yo fè bòz nan. Widiana te ka poste foto koko l li di l madivin sa son bòz. Kelly te ka fè espre l al chèche yon zanmi l al fè kòmsi l ap souse zozo zanmi an, li met videyo a deyò sa son bòz. Men bouda mayas ki bay pou Widiana se foli nonm li gen son koko chawony Olivia koko santi ti sina idamant silvirine boulangyèt manman w a koko enfeksyon w lan wap bay likid anlè wap bay likid anba wap bay likid nan tou nan 2 tou pa anba nan tou bouda nan tou koko. Bay tou koko pi fon pase tou bouda w. Lè m pase, lè m fè wout, lè m fè koub la, m soti nan tou koko w. Pandan m antre nan tou bouda w, m fè yon koub, lè m gade m wè m soti nan tou koko w. Boul lan gyèt manman w! Widiana bouda mayas. Tout moun gen mayas nan zòtèy pye w men ou gen mayas nan tou koko. Ou pa gen moun w ap vin fè pè la a. Ak te gentan gen la a. Ou kwè w te manje nan kòb manadjè a te voye a. Salòp. Si lajan te konn pete fyèl moun, lè konsa fyèl ou t ap pete. W ap rele l masisi, w ap di masisi ap voye sesi, masisi ap voye sela. Ou ko konn manje nan yo. iPhone 13 sa k nan men w lan, kiyès ki t achte l pou ou? E pa Kelly ki t achte l pou ou? Li pran iPhone 12 ki te tou gen kòd la l bay dekòde l li kenbe l nan men l pandan se tan l ba w yon 13. Fanm sòt, vye bagay. Ou kwè se kòb masisi yo konn manje. Men fi je w chèch anpil salòp. Madivin, antanke yon madivin je w chèch anpil. Sa vazlin w abitye foure konkonm nan tou koko w, petèt yon konkonm a kase anndan w. Fiyèl ou a pete boul langyèt manman w. Ap vin poste video epi tou mete ti icon ou met foto masisi. Son madivin ou ye. Pa gen moun ki etone sou masisi sou madivin non Widiana. Son madivin ou yo pran ti gason an panse ou ka fèl. Sa w konnen chawony lan konnen paske se li k mennen ti gason an la se li k repondonn ti gason an se li k sanse tout ti gason an menm ke ti gason gen lòt ti bras li l fè. Sa vle di ti gason an pap janm nenpòt lè l bezwen retounen wap retounen salòp wap rete san nèg. E mwen di w sa, mwa sa, mwa sa pap pase. Kelly ap retire chawony tatou sa k nan lestomak li a. Boul langyèt manman w. Pa e ou k te fòse l fè tatou an. Epi tou m pale Kelly tou. E pa tout kalanbè w renmen ansanm avè l. Ou poko gen yon bon 2 jou renmen w gentan nan fè tatou. Ak te gentan gen la. Si tèlman kalanbè a te bay ti gason an bèl espwa. Ou pa nan fè tatou chawony mete sou ou. E lè w gen yon de twa zan ansanm avèk yon moun ou met tatou l sou ou. Ou pa ka fèk sote sou yon moun ou gentan fè tatou. Sa w gen? E sa k pou rive nou lè nou sou moun? Si Widiana te bon, dat Widiana ap vann koko l nan Sendomeng. E pa dat kòman Djoulie ap pede mennen Widiana nan klèb al konyen. Lè Widiana fin konyen Djoulie bay Widiana 500 pèso. Lè konsa fò te gen yon moun ki te remase Widiana nan Sendomeng. Nou menm jèn gason nou toujou bezwen manje kaka. Dèfwa nou rete m pa konn si se kaka nou ye nou toujou bezwen batinen nan kaka. Genlè manman nou pa t benyen nou lè nou te timoun. Genlè manman nou pa t ouvè krèk yo, yo pise sou tèt nou lè nou te timoun. Genlè lè tèt, genlè lè lè nou te piti manman nou pa t pise sou tèt nou. Pae m pa kwè jounen jodi an pou Widiana bouda chawony ki gon ekoulman nan tou koko l, Djoulie apwouve Widiana gen ekoulman, Milova apwouve Widiana gen ekoulman nan Sendomeng. Menm tifi a, Jenny Queen fè m konnen Widiana gen ekoulman. Kòman tifi a rele Fednaelle di m yes Widiana gen ekoulman. Pou Kelly pa wont, li ranmase yon chawony konsa vin met nan figi moun ap fè kaka. Maten midi swa son bòz, son bòz, son bòz. M oblije di Kelly èske se timoun ou ye? Ki chawony sa yo, èske se timoun ou ye? Premye fwa Widiana fout ou deyò, fè kaka, w al kay ti gason an. Aprè sa l vin mande w padon, ou retounen ansanm avè l. Maten midi swa chawony lan pran yon vye bag li ba w kenbe nan men w, vin ap fè kaka. W ap vin pèdi valè w nan sosyete a. Kite Widiana fè chawony li. Widiana se vazlin li konn foure nan tou koko l avèk konkonm. Lè l pa jwenn konkonm li foure fo zozo. E pou Widiana fè vi l ap pran fo zozo ap foure konkonm nan fèy langyèt li. A koko 101 maladi l la boul langyèt manman w Widiana. Maten midi swa bon merde langyèt moun kounya lal poste fanm kout men fanm kout kounya moun yo panse se moun yo genlè panse oh se bòz se bòz pa gen bòz si nou panse se bòz ret tann yon 3 mwa ankò pou nou wè si Widiana ap gen nèg la Widiana ou te al bay fè maji pou ou wi yes ou te al bay fè maji. Lè nal bay fè maji wap resi kriye lèd salòp yes paske sèt fwa si m kanpe dèyè Kelly yes sèt fwa si m kanpe dèyè Kelly pa gen kenn ti lago kache ti moute desann ti tonton nwèl kap fèt tonton nwèl se an desanm li ye nou poko an desanm la chawony ou kouri twòp Widiana fon kanpe nou poko an desanm tonton nwèl ale mennen vini sal fini FINI si w panse w pral fè al kay al depanse yon ti kòb kay ougan pou Kelly retounen. Al depanse yon ti monnen kay ougan pou Kelly retounen. Tonton Nwèl ale mennen vini sa l fini. Pa gen tout chawony sa yo. Se swa m pa manadjè ankò oubyen m manadjè m fini m fin pale mwen menm. Pa nan tout langèt sa yo mwen menm. Twòp chawony. Kelly ka ouvè ti bagay li la, li chèche de twa vakabon ki gwo, men gwosè vant yo, li fè yon ti klas, li fè spò. Achte de, n al nan bagay gym nan la, n achte de twa fè, se yon jèn gason ye pitit. Jèn gason pa jèn chen. Ok? W achte, w ale nan bagay la, la w gen yon ti monnen nan men w, ou gen yon 1000 dola ameriken nan men w oubyen yon 500 dola ameriken, w ale kote yo vann fè yo, w achte de twa fè kote w rete a la pitit, ou fè yon vye klas, ede moun yo retire grès nan vant yo, ede vakabon, fè vakabon gen bèl ti vant plat ansanm avè w. Medam ki gen gwo vant yo si gym nan se 30 dola ameriken, chaje yo 10 dola, chèche yon travay ou fè, chèche yon, bim, ou konprann? Chèche yon bagay pou fè, paske mwen e pa t konsa m te ye. M vin la m brase, m brase, m brase, m brase jiskaske m foure tèt mwen nan plizyè bagay, mwen defann tèt mwen, m brase ti kòb mwen. Pa okipe kenn bouda santi vin ap fè. E sa k fè jenn gason fò nou mèyè gen nen nan figi nou, fò nou sispann ap chèche bouzen ki gen kòb, paske bouzen ki gen kòb yo fè nou wont nenpòt nan nenpòt zòn, nenpòt lè. Widiana se koko l lap vann pou l pote yon grenn mayo pou ou Kelly. Ou pa ka ap kite Widiana ranse ansanm avè w se yon bouzen l ye. Lè Widiana di w l al travay se nan kafe l al travay. Lè w resi, lè w anvi konyen mouton w al nan kafe a kiyès ou jwenn nan kafe a k ap konyen se Widiana. Widiana pa ka ap vin ba w ti tap. Se nòmal pou Widiana di masisi paske w konyen Widiana nan tou bouda e m te di w non pa konyen Widiana nan tou bouda. Mwen m fin pale, se swa m manadjè oubyen m pa manadjè ankò. Pa gen moute desann k ap fèt, se fini, pa gen pil lòbèy sa yo, pa gen pil kalanbè sa yo la. Widiana pa vo tout chawony sa yo. Pou Widiana al plase a yon fanm oubyen Widiana al chèche yon kalanbè Ayiti. Se vi w sa al pran yon lòt moun Ayiti. Se fini. Yes. Swa Kelly, Kelly ap chwazi ki wout li fè. Mwen m fin pale mwen menm. Pa gen tout lòbèy sa yo nan istwa a. Pa gen tout bagay pil kriye, pil lòbèy sa yo. Madivin nan son madivin li ye, son bouzen li ye, li gen 101 maladi nan kou koko l, li gen enfeksyon, li gen tout kalite bagay. Li gen ekoulman, li gen tout bagay, li gen kanal grate, li gen kanal brile, li gen lagratèl nan fèy langyèt, li gen egzema nan tou koko, li gen chank nan tou koko, li gen kowona nan fèy langyèt li. Li gen maladi k fèk parèt la la nan tou koko l langyèt manman l a koko 101 maladi l la. Pa gen tout bagay sa yo. Pa gen tout bagay sa yo nan relasyon. Oh oh. Twòp bagay. Ti gason an pa ka vin defann tèt li. Ou met yon dosye masisi pou li pandan se tan w ap viv avè l nan kay. Kisa w pral fè lepèp konprann? W ap fè, w ap fè, w ap fè jalouzi pou gason, pou fanm. Paske koko santi ke li pa vle konyen w depi lè ke li avè w li pa janm konyen w paske w gen lagratèl nan fèy langyèt. Ou gen 101 maladi nan koko. Se nòmal pou ke li pa konyen w. Se paske koko w pa bon k fè ke li pa konyen w. Se nòmal pou fè jalouzi. Paske si l pa vle pran maladi nan pil maladi w gen nan fèy koko w yo, se nòmal pou l chèche yon lòt kote l met kò l. Se nòmal pou l chèche yon lòt kote l met kò l, li pa ka pral konyen w ak koko maladi w la. Se krab ou gen nan koko w, gen yon krab k ap pede, k ap pede chire zozo moun, transfere maladi nan zozo moun. Se nòmal pou l pa konyen w. Se nòmal pou l pa konyen w. Paske w gen yon krab ki ouvè dan l nan fèy langyèt ou k ap chire zozo moun. Fò l pridan. Menm kou met kapòt krab la manje zozo a cheri l manje kapòt la. On moun konsa w pa ka al konyen l. On moun konsa w pa ka konyen l non. Banm rele atis la. Bouda santi pede chita ap fè kaka. Oh. Ou pa bèl fanm, ou tou lèd, ou endifòm, men gwosè fal ou, men lajè vant ou. Pou Kelly konyen w fò l leve vant ou a on men, pou l kenbe vant lan. Ou bay ti gason doub travay pou l fè paske men lajè fal ou. Pou l konyen w, l oblije mete w kouche sou do sou on kabann pou l pouse vant ou. Pou l pouse vant ou, pou l jwenn espas pou l konyen w. Ou tou endifòm, w ap vin fè kaka nan figi moun. Ou otan w pete santi. Hein? Ou otan w pete santi. W ap vin fè kaka nan figi moun. Ou panse w ka fè moun pè sa w ye nan Sendomeng? Sa w ye, anyen w pa ye nan kabanya ou konn al avè w a koko kabanya w la. E Djouli k di me koko kabanya w gen. Paske m te sou ling ni a Djouli a tout medam Sendomeng yo di me koko kabanya w gen, yannit leve w y al nan kabanya ansanm avè w y al konyen w. Se yon koko kabanya w gen nan fèy langyèt ou. Tout 2 zè 3 zè di maten Kelly ap dòmi pou kont li. Ou menm w al fè bouzen. Li pa janm vin di lepèp sa. Li pa janm di lepèp sa. Poukisa w poste foto sa w poste w mete ti foto nan machin jeep la. Ou konn son video, video, menm di foto. Video machin jeep la, ou konn son video k fèt lè w t ap choute video, video mizik la. Poukisa w mete l jodi a w ap pale de fanm kout? Sa vle di pou yo konnen Kelly gentan retounen ansanm avè w? A pou Kelly fè w? Mwen ba w nouvèl la Kelly p ap retounen avè w salòp sal. Kelly pa bezwen w. Ou son vye bagay. Kenbe rad yo. Fè rad yo fon ti boul fouye anndan koko w pou dlo k ap sot anndan koko w pou yo ka ramase dlo k ap sot nan fèy langyèt ou Widiana. Tenis yo pran an, foure yo anndan w grenn pa grenn pou yo ka absòbe dlo santi, dlo postim vèt k ap sot anndan koko w. Kelly ap toujou gen rad. Kelly pap gen pàn rad epitou Kelly ap gen gwo kote pou l rete. Ti kote w konn ap pede pase a Kelly fè lepèp panse ou gen gwo kay nan Sendomeng lan tout se zòbòy. Lè w te fèk vin a Kelly se kay moun ou t al dòmi. Se kay moun ou t al fè ladesant ansanm a malere a. Aprè sa, ansyen manadjè m te ba w jere yon bagay pou l ou mal jere l. Pa fè m vin site de seri de non. Zen an bokou. Zen an n ap gad la jan Widiana ap moutre nou zen an fè kaka oh m ap fè jalouzi pou gason pou fanm se pa konsa zen an ye. Widiana vin bay zen an byan paske si w pa bay li m ap vin esplike zen an de la tèt oubyen depi lè w pran Kelly Sendomeng depi lè w pran Kelly Ayiti vin avè l Sendomeng. Ou bèdè vin reponn mwen wi Widiana. E si w pa sanwont, ou te mèt kòmanse delete foto ou menm a Kelly yo, ou te mèt retire videyo w sot mete a la w ap fè moun panse ke Kelly retounen avè w l ap gouye nan bouda w, se pa bagay ki fèt jodi an. Non, paske n ap wè videyo m fè a Kelly an timoun, Kelly pa menm ka mete men men Widiana bay kout kouto a dwat menm. Se konsa l kenbe l. Ban m moutre nou videyo an. Li pa menm ka kenbe l dwat. Premye Widiana koko mayas. Men. Ok. Ou pral wè men an, nou pral wè l la talè. Ok, men men an, ou wè men an? Nan kwen an la. Li koud, ou wè? Nou wè men an, sa vle di videyo Widiana poste a la e pa videyo k fèt jodi an. M ap fè nou gad anba Widiana. Bon, m pral chanje biyè m nan. Ou wè m ta pral dimanch, m pa pral dimanch ankò. Se yon gran fanm mwen ye, Widiana. Widiana, se yon ti malerèz ou ye. Loray kraze m, Widiana, zen sa w pa ka fè l avè m. E lè w wè zen sa twòp pou mwen, Widiana, se toutouni m pral rete sou Facebook, sou Instagram pou m fè zen ansanm avè w. Zen sa, si w konn sa w konnen, pito w gentan kouri al Ayiti, al chèche yon lòt ti vakabon pou ranplase Kelly pou vin fè show off sou Facebook. Paske s on zen k ap anpil nan men w. Videyo sa Widiana lage a la se foulay, se pa videyo jodi an. Kelly poko ka pran men an, l poko ka fè egzèsis a men an, l poko ka fè anyen ansanm avè l. Dayè se jodi a Kelly al repanse men an aprè videyo sa, paske li kout but fò l gen yon pansman sou li. Widiana zen sa bèl nan men w, l ap bèl, li p ap joli. Si w konn sa w konnen, retire videyo a w mete w fè moun panse ke Kelly retounen ansanm avè w la. Paske zen sa ap sitèlman bèl nan men w, w ap egrèt ou te fè sa w te fè a. E mwen di w sa, ou wè kote w wè mwen menm m ap manage Kelly an la, se mwen k manager a, pa gen retounen ankò, m pa nan tout, m pa nan tout voksal sa, m pral bay Kelly yon dyaspora, s on lokal ou ye, s on bouzen lokal ou ye, se la nan Sendomeng ou ye w ap ranmase zozo. W ap pran zozo pou 500 pèso, w ap pran zozo pou 600 pèso. M pral bay Kelly yon dyaspora. M ap retire bouzen lokal la nan men Kelly, m pral ba l yon bouzen entènasyonal. Yes, m ap fè yo gad anba w. Chak kaka w fè, m ap moute live, mwen vin fè yo gad anba w. Se pa Kelly k nan videyo, sa se yon videyo pase li ye. Epi tou gade cheve Kelly, gade cheve ki nan tèt Kelly a jan l fèt la, gade cheve Kelly k nan videyo a la. Videyo sa se jodi a l fèt. Epi tou manman kaka ekri m, o kòm, li, e pa l ekri m non, l poste pòs. Kelly voye yo ban mwen, kote Kelly? Li poste pòs, li di nan pòs lan ke, ay Kelly k voye yo ban mwen. E masisi wi frè m, nèg sa w ap gade la, e masisi wi frè m, antouka, antouka menm si, menm si w di w pa masisi, m dakò men se pa nan moman sa pou Mendel vin wè w kay Francky an. Kòman w fè konnen kay Francky m t al wè Kelly? Paske w konn al, paske yo te konn al drive w kay Francky, depi lè Kelly potko ansanm avè w, yo te konn al drive w kay Francky, e nòmal pou wè m kay Francky. Ok Kisa w wè se bagay kamera ak dèyè m nan avèk mi an ki konsa w sitèlman konn al bwè dechay kay Francky. Paske Francky konyen w Kelly konyen w. Kelly pa t konn si Francky te konn konyen w se jodi a m fè Kelly konnen Francky konn konyen w. E m di sa devan Francky. Francky jis ap ri. Paske li wè m konn zen an, m konn zen an byen. Depi lè ti kolòn te pran w, li t al fè krèy ansanm avè w. Paske mwen di w sa Widiana, si w pa kanpe zen sa, M ap sitèlman site non moun. E m di w sa, m pral rele JetBlue la, m pral chanje vòl mwen. Si w panse Kelly w met deyò a la, Kelly pral nan mizè w chire bouda mayas. A kadav ki nan koko l w chire. Paske pou Kelly ta nan mizè, fòk Kelly ta tounen yon mò pou yo ta al antere l nan kadav santi k nan fant janm ou an. Yes fò Kelly ta mouri pou pou yal anterel nan kadav santi k nan fant janm ou an. Paske lè ti kolòn te pran avèk ti sexy a m pa bezwen site non ti sexy an tal fè krèy lè sa Kelly potko nan viw nou konn pase w nou gen pase w e nou te pale Kelly yes moun ki renmen manje chawony ap toujou manje chawony. Moun ki renmen manje chawony ap toujou manje chawony, se sa k pou rive Kelly. Jounen jodi a se yon leson l ye pou li. Ok, se yon leson. Mwen di w sa fon poze, Widiana fon poze, fon slow it up, ou kouri twòp. Madivin ou kouri twòp, fon kanpe. Kanpe sèk! Pa bouje, kanpe tankou yon stati. Paske w kouri twòp. Depi w ap kouri, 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 annik kanpe plat tankou yon stati. Tati Mendel nan zòn nan, nan Santo Domingo. Paske lòt semèn la, lè w fè twòp bagay, m ap moute toutouni, m vin pale a lepèp. Videyo chawony sa w lage sou TikTok la, se pa Kelly bouda santi. E pa Kelly jodi a la, e pa Kelly pandan diskisyon an. Se ansyen videyo w ap lage pou ka avili l. Pou fè konnen son vye bagay relasyon retounen manti. Relasyon kraze l kraze nèt fini FINI mwen Tati Mendel ki di sa. Bon si relasyon sa kraze mwen si relasyon sa retounen si Widiana moutre m li retounen a Kelly mwen menm mwen delete tout account mwen yo. Depi Widiana retounen a Kelly m ap pèdi tout sa m posede. Se pou lanati pran tout sa m posede. Depi w gen grenn nan bouda w si w pran so si w magarèt si w gran fanm ase. Moutre m ou retounen ansanm a Kelly. Yes Francky se fotograf la l konyen Widiana. Fotografè a l konyen Widiana li gen yon ti cheve. Yes li konyen Widiana. E tout tan l ap konyen Widiana. Kelly potko antre, Francky te konn ap konyen Widiana. Widiana sou gran fanm vre. Si Sendomeng rele w Sendomeng. Si vakabon ap pran w se pa 500 pèso yo konn ba ou. Moutre m ou retounen a Kelly. Fè m fè m wè sa k pral fè w retounen a Kelly. Kisa w ka bay Kelly nan moman an la k pral fè w retounen a Kelly? Fè m wè sa. Fè m wè sa. Fè m wè sa w pral fè nan moman la k pral fè w tounen a Kelly. Ou poko gran fanm ase. Se yon malerèz ou ye pitit. Se mwen menm Tati Mendel k anfas ou la wi nan moman an la. Widiana. Widiana koko santi chèche yon kote pou met bouda w. Widiana koko kaka chèche yon kote pou met bouda w. Dlo a koule, blad la pete, dlo a koule, dlo santi nan bouda Widiana pete. Widiana koko santi gen dlo postim nan tou boudal Widiana koko santi gon dlo postim nan nen krèk Dlo a koule, blad la pete, dlo a koule boul dimas nan fèy krèk Widiana pete. Moutrem ou gran fanm. Se fini. Ou pap ka pase kaka nan figil ankò. Al pran yon lòt chawony Ayiti. Al site solèy, al penitansye, al reti, al, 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 al retire yon prizonye nan prizon. Boul lan gyèt manman w. Paske w wè li pa, li pap vin pale ansanm avè w la, ou pran fanatik chawony ou yo, moute live ap fè kaka, ap vin avili l, men w bliye depi lè w vin avè l, si se pa jouman l ap pran pou ou. Depi lè w vin sou Facebook la ti gason an se betiz l ap primase pou ou, nan, nan djòl santi parèy ou yo. Kounya m tande, oh, li poste foto, m dezapwouve w. E demen si Dye ve poste yon lòt videyo, m ap vin a videyo aktyèl Kelly. Yes, m ap vin a videyo aktyèl Kelly. Kelly men, si w wè Widiana poste yon videyo, men Kelly lage nòmalman se pa Kelly. E pa Kelly nan moman an la, e pa Kelly prezan an. Se yon Kelly pase. W ap kriye lèd. Tankou moun, gèlè, gèlè yo pa t ba w, gèlè, gèlè yo te konn ap manje rès timoun. Yo te konn ba w ti boul zozo nan rès manje yo. Ou sanble yon moun, yo, yo, yo koupe zozo devan w, yo pa, yo pa se, pandan y ap separe zozo, yo pa ba w yon plat zozo. Ou dezespere dèyè zozo. Ou se yon moun ki dezespwa. Lavi w fini. Lavi w mizerab dèyè zozo. Ou kwè se ou menm a djòl santi w la ki te fè konnen ke li pa gen zozo. Bon sa pou fè l. Kounya la tatou a k ap ba w pwoblèm li pral soti cheri. Yes. M pral moutre w pouvwa gran fanm. Tatou a se fre a la casa. Babay Nicole. Babay Nicole. Degaje w al retire paw la ranplase l avèk yon lòt vakabon pa e sèl sa w fè pou vi w. Men pa l la li pral ranplase l avèk yon bèl imaj, yon bèl yon bèl bagay, yon bèt ke l renmen. Ou konprann? Yon gran bagay yo pral fè chawony non ki nan lestomak li an tounen yon nuaj. Yes. Boul langyèt manman w. Kelly gon manadjè k kanpe dèyè l 100 pou 100. Kelly pap janm vin reponn Widiana. Kelly pap janm vin reponn Widiana. Widiana estène map vin estène nan koko l. Widiana kaka map vin kaka nan koko l. Widiana vomi map vin vomi nan koko l. Kelly pa la pou l vin di Widiana anyen apati de jodi a m pa bay Kelly dwa pou l vin reponn Widiana. Kelly pa gen anyen lap vin di Widiana. Widiana te pran l Ayiti l mennen l isi avèk de twa rad, Widiana ba l de twa rad san konte rad li menm li brase nan nan biznis li gen l ap regle, li achte ti rad li, Widiana pran tout li met klowòks nan yo l fini ansanm avè l li mete l deyò kòm se Widiana ki te regle bagay kay li fini FINI. FINI. Pa gen kesyon, pa gen kesyon de bòz. Retire bòz nan tèt nou, pa gen kesyon de bòz. Ok, nou konnen mwen menm m pa nan bòz, mwen menm m pa nan bòz. Lè m bezwen bagay bòz, se on jwen bòz m rale m fimen, met bòz la nan tou koko m mwen fimen. M pa nan radòt bòz a moun mwen menm. M pa nan fè bòz. Depi wè m vin la m vin pale nan on zen konn zen an bòz la. E sa k fè mwen m pa ka fè bòz. Paske pou m fè bòz, fò m pa ka antre nan tou koko w. M pa konn kisa yon moun ta di m fè pou l pa pou l ta vrèman bòz. Paske pitit fò m antre nan tou koko w. Ou konprann? Pa gen zen bòz. Ni premye, ni lè yo te kite a. Li te bon kite. Mwen te New York. Lè m pale a Kelly, Kelly ap pede pale, pede pale, o Widiana vin mande l padon, bagay sa. M di Kelly, Widiana sa l ap tiye w. Chòy di, chòy fèt. Li manke tiye w. Widiana s on kriminèl li ye. Si Widiana ka on kouto konsa, moun ki bezwen videyo a, m ap voye l ban nou. WhatsApp mwen. Widiana fin fè on tou konsa nan men w. L ap di w dekòde telefòn nan paske l te ba w telefòn nan. S on telefòn Widiana konyen a on dyaspora, dyaspora a ba li. M pa bezwen site non dyaspora a. Madivin nan nan pede antre kòd, pede antre kòd, li bliye kòd telefòn nan. Telefòn nan vin bloke. Nya Kelly pral achte yon nouvo telefòn, li fè Kelly achte telefòn nan ba li. Nya Kelly gèlè jwenn yon moun ki ka dekòde telefòn nan, ki dekòde telefòn nan. Paske telefòn nan se pou li l te.